Mwen salye tout moun. Byenvini ankò sou chanèl Purpose with Doktè Joseph Jean. Mwen kontan anpil paske ou la jodi a. Paske nou pral pale sou yon bagay anpil nan nou ap pase ladan l. Men nou pa toujou vle admèt sa, ki se depresyon. Si w janm santi w fatige, bloke, oswa santi lavi a twò lou pou pote, mwen vle ou konnen ou pa poukont ou. Ou pa poukont ou ditou. Men avan nou kontinye, tanpri, ban nou yon sèvis, peze bouton like, abòne, epi pataje videyo sa pou plis moun ka jwenn ankourajman. Men verite a, Premye etap pou fè fas ak depresyon, se pou w onèt ak tèt ou. Li nòmal, li totalman nòmal pou w di, Mwen pa anfòm kounye a. Twòp fwa nou kache sa, oswa nou fòse tèt nou pouse pi devan, men sa konn fè bagay yo vin pi mal. Geri kòmanse lè ou bay tèt ou pèmisyon pou w santi sa epi rekonèt doulè a. Dezyèm etap la, se pale sou sa. Pa pote l poukont ou. Rele yon zanmi, pale ak yon manm fanmi, oswa chèche èd ak yon pwofesyonèl si sa nesesè. Lè w pale sa ki nan kè w, li retire pwa lou sou lestomak ou, epi li ede w trete sa w ap pase a. Yon lòt bagay enpòtan, pran ti etap, paske depresyon konn fè gwo travay yo parèt enposib. Se pou sa nou bezwen kraze yo an ti moso. Olye pou di, mwen dwe netwaye tout kay la, ou ka di, mwen pral netwaye kwizin nan, oswa mwen pral pliye rad sa yo. Ti viktwa sa yo bati momentum epi raple w ke ou kapab kontinye avanse. Epitou, li enpòtan pou nou fè ti egzèsis. Mwen pa di w ou dwe kouri yon maraton. Menm yon ti mache, yon ti detire kò, oswa jis sòti deyò pou kèk minit ka chanje atitid ou. Mouvman ogmante enèji w epi li netwaye panse w. An menm tan, pran swen sa w ap nouri lespri w. Twòp nouvèl negatif oswa twòp tan ap fè scrolling sou rezo sosyal la ka rale w pi ba. Olye de sa, chwazi bagay ki leve w, mizik, ekri nan yon jounal, lapriyè, medite, oswa yon bagay ki kapab fè w ri. Yon lòt zouti ki pwisan se plis atansyon. Aprann konsantre w sou moman prezan. Paske depresyon souvan rale nou nan regrè pase a oswa nan laperèz pou lavni an. Men lè ou ralanti epi ou pote atansyon sou jodi a, kit se yon konvèsasyon, yon bon manje, oswa solèy k ap klere, sa ka pote lapè ak kontwòl kote ou ye a. Sonje byen, depresyon pa disparèt nan yon sèl nwit. Se yon pwosesis. Gen kèk jou ou pral santi w pi byen pase lòt. Sa nòmal. Pwogrè a pa vle di ou dwe pafè. Sa vle di, se sou pran yon ti etap, youn pa youn. Epi, selebre chak ti viktwa. Kite m di nou sa tou, si depresyon janm vin twò lou, w ap lite ak panse w pou blese tèt ou, tanpri, chwazi pale touswit. Pale ak yon moun ou fè konfyans, rele yon konseye, oswa rele yon liy kriz pou jwenn èd. Mande èd pa feblès, se kouraj. Pou moun ki ap mande kijan pou pran yon sesyon coaching avèk Doktè Joseph Jean, li senp. Gen yon lyen nan deskripsyon an ki mennen dirèk sou sit entènèt nou an kote ou ka pran yon sesyon youn apre lòt. Si videyo a sa ankouraje w, tanpri, pa kenbe l pou tèt ou. Like, pataje, abòne pou ka kontinye gaye espwa. Mwen vrèman apresye w paske w te pran tan pou gade videyo sa. Pran swen tèt ou epi n ap wè nan pwochen videyo.